Ane sa ankò, mwen kontan patisipe nan kanpay Mwa Kreyòl avèk Kreyòl Solisyon. Kreyòl pou mwen se yon zouti kominikasyon. Se li menm mwen sèvi chak jou pou m kominike, pou m brase lide. Men li jwe yon wòl espesyal nan lavi m paske li se zouti travay mwen. Mesaj mwen pou nou ane sa, se ankouraje nou pou nou pale kreyòl, pou nou aprann òtograf kreyòl la, pou nou pataje sa nou konnen sou lang kreyòl la, pou nou kapab bay lang lan bon jan bourad pou l kapab avanse e pou plis moun ka konnen kreyòl la se yon lang tankou tout lang. Mwen renmen lang mwen. Li fè pati de mwen menm. Li se idantite m. Li se sa mwen reprezante antanke Ayisyèn e antanke moun ki se natif natal, ki gen lang matènèl li ki se kreyòl.